Mwen se Robillard Louineau, mwen se yonn nan ko-inisyatè gwoup Konbit, alò mwen se yon konbitè. Mwen santi mwen kontan jodi a pou m gen chans pou mwen te pale nan premye jou Spatitid e m ap pale nan senkyèm lane li. M panse se yon veritab lonè, se yon veritab de, m pa menm konn ki mo pou met dèyè li pou nou genyen Spatitid antanke yon enstitisyon, yon konpayi ki la, ki ap akonpanye inisyativ kominotè yo, ki ap akonpanye lidè kominotè yo, ki ap akonpanye pwofesyonèl yo, antrepriz yo, antreprenè yo. Vrèman, 5 ane sa kouri vit anpil. Men m ap fè yon ti retounen rapid 5 an de sla, sa vle di nou an 2024, ann gade 2019 pou nou sonje kòman sa te ye. Kesyon de kominikasyon dijital oubyen maketin dijital la, li te vrèman pa t kote l ye jounen jodi a. Mwen kapab di Spatitude se yonn nan pyonye, se yonn nan pyonye yo ki vrèman mete sa kote li ye nan tout ann Ayiti. M kwè avèk modesti Samuel genyen avèk ekip Spatitude la, yo p ap janm plase tèt yo okenn kote pou yo di kontribisyon yo bay. Men nou menm nou kapab di e vrèman gen gwo kontribisyon. Ki kote sa kòmanse? Mwen kwè nou te nan lane 2016 ou 2017, mwen te resevwa yon envitasyon de Yo Merite l. Yo Merite l se yon pwojè, yon inisyativ e ke Samuel te nan tèt li, ki t ap envite jèn, ki t ap envite lidè vin pataje ide ansanm. E mwen te resevwa yon envitasyon tou, e m te santi m te merite l. Avèk sa tou, m vin konnen gen plis moun ki merite l. E se la, m kwè kolaborasyon mwen avèk Samuel ta pral kòmanse pou premye fwa. By the way, dènyeman m wè Facebook te voye yon notifikasyon pou mwen ki di, Oh, mwen konn Samuel depi nevan, yon bagay konsa. Sa vle di mwen menm avèk Samuel nou vrèman gen anpil tan ansanm e mwen wè, mwen temwen Samuel ki ap grandi, mwen temwen Samuel ki ap fè moun grandi, mwen temwen Samuel ki ap kontribiye nan chanjman yon pakèt enstitisyon, yon pakèt asosyasyon, enkli tout sa m kontribye ladan l yo. Mwen menm, gen anpil temwanyaj, wi, m ap sèlman bay yon grenn temwanyaj sou Konbit Bibliyotèk Site Solèy. Lè nou lanse pwojè sa an 2016, nou lanse pwojè sa, nou vle l tounen yon modèl pwojè kominotè. Nou vle l tounen yon modèl pwojè ki baze sou transparans e lasolidarite avèk prensip e valè Konbit yo. So nou te la n ap kreye endikatè, n ap kreye de prensip, de valè pou n kapab fè pwojè a atenn sa l ye a. Men, pandan tout sa n ap fè yo, men pi gwo zouti ki gen jounen jodi a, se zouti maketin e dijital la, ki se tout rezo sosyo yo e kòman w kominike sou yo. So nou prepare, nou di nou pral fè de rapò chak semèn n ap bay, chak dimanch n ap bay rapò, chak mwa n ap bay de lòt rapò. Ebyen Samuel ki di jounen jodi a, mond lan trè ap avanse, tip de rapò pou nou fè yo, fò n fè yon rapò odyovizyèl. E petèt se premye fwa m ta pral fè tèm sa, paske lè w pale de rapò, w toujou wè papye, tou sa, men sa se yon rapò odyovizyèl. Ebyen, kesyon de rapò odyovizyèl la, se Samuel menm ki te entwodui l nan pwojè Konbit Bibliyotèk Site Solèy. Dayè, ke l kòmanse travay, kòmanse bay koudmen l avan Spatitude. E menm pwojè Konbit Bibliyotèk Site Solèy sa, ke Samuel te patisipe nan kreye zouti kominikasyon pou li. Se sou menm chantye sa ke Samuel avèk ekip li ta pral lanse Spatitude pou premye ane a. Sa vle di pou 5 an sa nou kapab wè kòman nou menm nou grandi ansanm, kòman nou aprann yonn de lòt e franchman chapo ba. Mwen renmen tout valè, tout prensip ke Spatitude ap pataje yo, sitou nan misyon ke Samuel avèk ekip li ba yo pou yo kapab fòme jèn ayisyen nan tout kò peyi a nan kesyon maketin dijital, kominikasyon dijital, transparans dijital. M panse s on gwo misyon, men s on misyon ki vo lapèn paske peyi a vrèman bezwen sa. Gon pakèt moun k ap fè de bon bagay nan peyi a, pa gen moun ki pale de yo ase. Oubyen moun yo pa konn kòman pou yo kominike sou pwòp travay yo. Sa vle di misyon Spatitude la s on misyon ke nou panse ki gen plas li, e nou menm nan gwoup Konbit, nou pare pou nou mete men ak Spatitude pou nou ka ale pi lwen e avèk misyon sa. Ki swè mwen genyen pou Spatitude? Vrèman swè a, se rete otantik, ki se yonn nan valè Spatitude yo, se kontinye rete otantik nan travay ke nou ap fè yo. Nou konnen peyi a difisil anpil, men nou konnen tou e se yon lame ki vin kòmanse ap fòme la. M ap pale avèk Samuel jounen jodi a, kantite jèn atravè peyi a ki deja ap pran fòmasyon, ki ap mande pou fòmasyon, sa vle di, menm si demen se vye Samuel ta di, bon m santi w se fatig la, ebyen gen de moun, gen de lidè k ap kontinye avèk travay la. So pou sa n ap di nan non tout ekip Konbit la, n ap di Spatitude yon bon 5 an e nou menm nou reyaktive angajman nou anvè Spatitude kòm patenè pou n kontinye fè wout la ansanm, ann kontinye fè konbit.